Mesye mwen sensèman m pa nan ipokrizi ankenn moun. Si gon leve pye, si gon bagay k ap fèt, pwobableman m a retounen men m debòde, m fatige. Mwen m di nou m sot nan yon fanmi m pa ka nan fè sanblan. Sanble se près la sèlman jounen jodi a yon pati ki egziste k ap fè moun konprann sa k ap pase. Donk sitiyasyon an depase, m pa konn pou lòt moun. Si m kapab m a di nou, si m ka kontinye m a di nou. Donk m bouke, m fatige, m pa kapab ankò. Donk kite sa, kite sa, m pran paz tande. Wilson Barthelmy, DG Nelio. Ke Granmèt la kontinye pwoteje lavi w. Bòn fèt mon frè. Mesye, lespri a pa kapab ankò. M sou chòk, m sou chòk, m pa ka, m pa wè mwen menm k ap plede chita la chak jou, menm, menm, menm penpenp lan, la menm chanson, le menm refren. Donk kounye a la, se nou k vin ènmi bandi nan sosyete a, kòmsi se nou, paske yo pa ka vin la pou n di yo pa pale, yo pa ka vin la pou n pa resevwa yo, kòmsi se nou k ap fè moun konnen peyi a an mal danfan. Mwen menm m toujou di l jan l ye, e konsa m ye, m pa ka nan fè sanblan, m pa ka nan ipokrizi a, m pa kapab. Si nou kapab, kapab, m fon kanpe. Wi. Donk sèlman n ap anonse tout moun ke nou kanpe, nou kanpe an atandan ke otorite yo aji, an atandan ke sitwayen yo konprann ke peyi an pa ka rete konsa pandan tout tan sa, donk n ap woule mizik de sirkonstans pandan yon semèn, pou ke omwen otorite yo kapab poze aksyon pou pèmèt ke lapè retounen nan peyi a.